Koulèv 7 tèt la deside frape yon lòt fwa ankò, medam mesye, nan Repiblik Dayiti maten an la. Kote n ap swiv bagay yo, sila yo, mezanmi. E koulèv la li menm, li soti pou souse pèp la ankò, medam mesye. Se konsa bagay yo ye la. N ap swiv yo nan Repiblik Dayiti maten an la. Kote koulèv la li menm, li deside frape pye l atè yon lòt fwa ankò, medam mesye. Bagay yo, yo chavire nan men nou, yo vire yon lòt faz, yo pran yon lòt direksyon nan men nou la maten an la, medam mesye. E se tout enfòmasyon sa yo nou pote pou ou maten an la, sou ekran la menm n ap gade la, medam mesye. E bagay yo, yo menm, yo pran yon lòt faz, yon lòt direksyon. Bagay yo, yo menm, mezanmi, nou pa konnen ki bò sa ap rive. Medam, mesye, se tout bagay sa yo, tout enfòmasyon sa yo nou pote pou ou maten an la. Vin swiv avèk nou sou ekran la maten an la menm, medam, mesye. Koulèv la li menm, li di li p ap bay vag, se viktwa pou yo pote sou pèp ayisyen an, medam, mesye. Se konsa bagay yo ye la nan Repiblik Dayiti maten an la, medam, mesye. Bagay yo, yo kòmanse anpil, yo anpil nan men nou la, medam, mesye. Bagay yo, yo chavire, yo pran yon lòt direksyon, yon lòt faz, medam, mesye. Bagay yo, yo menm, nou pa konprann yo. Paske koulèv la li menm, li di fòk li souse pèp la, nou pa konnen an ki kote bagay sa ap rive, medam, mesye. Mezanmi, mezanmi, bagay yo, yo myèl, ede pèp la priye, mezanmi, si se sa sèlman ou ka fè, fè l, paske bagay yo, yo menm, yo chanje direksyon, yo chanje faz. Se enfòmasyon sa ke nou pote pou ou maten an la menm, menm nan Repiblik. Bagay yo, yo anpil, bagay yo, yo pa dous nan Repiblik Dayiti, medam, mesye. N ap raple w ke prezidan Guy Philippe li menm, li sou yon bagay serye kote Arab la li menm li te pran plizyè dekrè kote Guy Philippe te voye pou l al akonpli misyon pou li, medam, mesye, sa li menm li te sou wout pou te arive fèt. Men nan moman la, medam, mesye, bagay yo, yo menm, yo pran yon lòt direksyon, yo pran yon lòt faz. E n ap raple w ke koulèv la li menm, li kanpe pou l souse pèp la bò pa bò. E koulèv la li menm, ta sanble tèt yo, chak tèt yo, yo menm, yo pa vin pou lapè. E n ap raple w tou, moun ki fè pati koulèv 7 tèt sa yo menm, se moun ki pa renmen peyi a, ki pou ta fè peyi a fè yon gwo avans. Medam, mesye, n ap raple w ke peyi Dayiti li menm, li sou gwo menas pa rapò de moman enstalasyon Guy Philippe la. E medam, mesye, koulèv la li menm, li dedouble, li deside frape pye l atè yon lòt fwa ankò, medam, mesye. Bagay yo, yo menm, yo pran yon lòt faz, yo chanje direksyon, medam, mesye, nan Repiblik Dayiti. E se konsa nou t ap swiv bagay yo la, medam, mesye. E se tout enfòmasyon sa Info News pote pou ou la maten an la, medam, mesye, jis pou nou te ka fè w konnen ke nan moman enstalasyon Guy Philippe la li menm, sa vin gen anpil anbouteyaj, sa koz ke peyi a li menm li still toujou ap mal mache, l ap mal fonksyone, e kote moun yo, yo menm, yo deside kanpe sistèm nan, yo di anyen p ap fèt, anyen p ap mache, medam, mesye. E n ap raple w tou, bagay yo, yo pa dous, yo pa dous, bagay yo anpil nan Repiblik Dayiti, medam, mesye. Se konsa n ap swiv bagay yo la maten an la. E sa w ap swiv sou ekran an la menm, se tout konsa sistèm nan li kanpe an 4-4-2, tankou se yon ekip ki rete an pozisyon pou al genyen yon match an Lig dè Chanpyon, yon match an Koup di Mond. Se konsa bagay yo ye la maten an la, medam, mesye, nan Repiblik Dayiti. Sa w ap swiv sou ekran, pa neglije kite kòmantè w pou mande kòman sa ye e pou ta poze kesyon. Mwen menm tou, m ap vini avèk enfòmasyon pou ou. Nou menm, chak grenn fanatik, chak grenn abòne ki poze yon kesyon an kòmantè, pa bliye Info News toupatou toujou prè pou pote enfòmasyon pou ou, medam, mesye. Nou toujou prè pou nou reponn ak tout kesyon ki poze yo. E bagay yo, yo vire yon lòt jan nan men nou la nan Repiblik, medam, mesye, se konsa bagay yo ye la. E n ap raple w tou, prezidan Guy Philippe li menm, yo te deside sou ba l koudeta, men ta sanble bagay yo, yo vire yon lòt jan, yo pran yon lòt direksyon, medam, mesye. E prezidan li menm, kote nou t ap swiv dènyèman, e Jay Perry ki se atis peyi nou an, t ap pale anpil koze de prezidan Guy Philippe, kote yo t ap di Guy Philippe se yonn nan atis ki pale anpil de peyi a, men ki pa remèt anyen. Guy Philippe pa ka fè chwa pou peyi Dayiti, medam, mesye. Se konsa n ap swiv bagay yo, tanzantan bagay yo chanje nan men nou, yo vire faz, medam, mesye. Nou pa konnen ki bò bagay sa prale. Nou mache, nou mache nan tout kwen peyi a, nan tout atè pou nou pote enfòmasyon pou ou sou Info News toupatou, medam, mesye. Ou menm ki nan Repiblik Dominikèn, Chili, Lafrans, Etazini, Kanada, Bayamas, Meksik. Nou prè pou nou pote enfòmasyon pou ou sou Info News toupatou, mezanmi. Bagay yo, yo menm, yo vire nan men nou, bagay yo pran yon lòt faz. Lè se pa bandi ki kanpe anfas lapolis, lè se pa lapolis ki kanpe anfas bandi, lè se pa BSAP k ap tonbe, lè se pa blende yo pran, se yon koulèv 7 tèt ki fòme, mezanmi, medam, mesye. Arab la li menm nan, li fè sa l kapab avèk sistèm nan jis pou bagay yo te ka amelyore, paske Arab li menm li pran plizyè dekrè deja, li pran lari plizyè fwa sou konsènan de enstalasyon prezidan Guy Philippe la, mezanmi. E men nou wè anyen pa ka chanje, Arab la li menm li pa ka fè anyen pou kont li, medam, mesye, se konsa bagay yo ye nan Repiblik Dayiti maten an la, medam, mesye. Ann swiv sou ekran kòman bagay yo ye, kòman y ap dewoule, kòman y ap fonksyone maten an la, medam, mesye. E se tout enfòmasyon sa yo nou pote pou ou maten an la, medam, mesye. E pa neglije rete branche sou Info News toupatou pou pa rate anyen k ap pase nan peyi a la, medam, mesye. Se konsa peyi a leve nan men nou, tout bagay chanje, yo chanje faz, tout bagay dedouble nan men nou maten an la, medam, mesye. Nou pa konnen e kòman sa pral ye pi devan. Sof ke n ap raple w ke koulèv la li menm, li deside mete pye l atè, e lè l mete pye l atè la, se sanble se pou bon. Koulèv la pa vle bay vag, yo di yo p ap fè bak, fò yo pote viktwa, e yo sou bay prezidan Guy Philippe koudeta, mezanmi. Nou menm ki se pèp ayisyen, leve vwa nou ansanm, mete kanpe, nou sou wout ta pran yon lòt echèk ankò, medam, mesye. Se konsa bagay yo ye la. E si nou pa fon jan, mezanmi, si nou pa leve vwa nou, si nou pa pran lari, fè de pankad, mezanmi, jis pou nou ta mande pitye pou peyi Dayiti, nou pa konnen ki bò sa ap rive, medam, mesye. E Info News toupatou toujou la pou l pote pil enfòmasyon pou nou, medam, mesye. E se konsa sa ye nan Repiblik Dayiti maten an la. Jis nou pa konnen ki bò bagay sa ap rive, ki bò sa prale, medam, mesye. E n ap swiv sou Info News toupatou. E sa n ap gade sou ekran la menm, se li menm ki koulèv 7 tèt la. E si nou ta renmen pou konnen plis de bagay la, jis poze kesyon epi Info News ap pote enfòmasyon yo pou nou, medam, mesye, jis pou nou pa dekontwole de sa k ap fèt la. Toujou abòne, rete branche pou nou konnen kisa k ap pase anndan peyi a, paske nan moman la, se yon koulèv 7 tèt k ap mennen. Koulèv la li menm li fè pati de moun sa yo n ap gade sou ekran la menm, medam, mesye, e kote sistèm nan li menm li kowonpi pa rapò de yon koulèv 7 tèt ki fòme sa gen plizyè mwa n ap swiv sou rezo yo. Se konsa bagay yo ye. Koulèv la li menm li dedouble, li pran yon lòt faz, yon lòt direksyon, medam, mesye, e nou pa konnen ki bò sa ap rive, nou pa konnen ki bò bagay lan prale, sof ke nou konnen fòk prezidan nou an enstale kanmenm. Prezidan Guy Philippe li menm li kanpe tòf, e nou pa ta swete ke prezidan li menm li pran koudeta, paske se sa menm n ap tann nan. Se enstalasyon n ap tann jis pou peyi a rale yon souf. Nou konnen nan moman la, pèp ayisyen ap soufri, y ap tann, y ap veye kilè Guy Philippe ap enstale, mezanmi. Bagay yo kòmanse chanje nan men nou konplètman. E nou pa konnen ki bò sa ap rive, medam, mesye. Sof ke nou konnen, e koulèv la li menm, pandan l kanpe a, li kanpe an 4 4 2 pou l souse pèp la, pou l vale rès moun yo nan peyi a, paske nou konnen tout krèm peyi a fin pati, tout peyi a fin degize nan men nou, e ti sa ki rete yo, mezanmi, nou pa kapab ankò, nou pa ka soufri ankò, medam, mesye. E se konsa bagay yo ye, se konsa enfòmasyon yo ye la nan Repiblik Dayiti, mezanmi. Pa neglije kite kòmantè pou Info News kapab reponn nou kèk kesyon konsènan de koulèv 7 tèt la, kisa li ye, kòman l fonksyone, kòman l fòme, men se jan n ap gade l sou ekran, se avèk moun sa yo menm koulèv 7 tèt la li menm li fòme, medam, mesye. E pa neglije kontakte nou, toujou rete branche pou nou pa rate anyen k ap pase nan peyi a, medam, mesye. Se konsa koulèv la li menm li kanpe pou souse rès ti pèp la k rete a, mezanmi. E nou vle kriye, nou vle di w ke Ayiti pa kapab ankò, mezanmi. Fòk sistèm nan li menm li chanje. Paske nan moman n ap pale a la, medam, mesye, Ayiti li menm, Ayiti nan dlo. E pa sèlman lè yon peyi ap pase anba dlo pou konnen ke kilè yon peyi nan dlo, paske tout sa nou te kapab bezwen pou nou viv kòm bagay ki enpòtan, Ayiti nan nesesite tout nan moman, medam, mesye. Koulèv la li menm, nou pa konnen kilè kou koulèv sa ap kase, kilè chenn koulèv sa ap kase. Sof ke nou konnen fòk bagay yo yo menm yo chanje e fòk yo amelyore, medam, mesye. E koulèv la li menm, li kanpe jan l kanpe a, li kanpe an dan ban, dan ble. E koulèv la pa deside bay vag. Se jan n ap gade l lan la, medam, mesye, se konsa koulèv la li menm, li dedouble nan peyi sila. Fòk bagay yo chanje e se konsa n ap swiv. Pa neglije kontakte Info News pou tout enfòmasyon k ap lage nan moman yo, jis pou ou genyen bon nouvèl k ap pase anndan peyi a, kèlkeswa kote ou ye nan lemond. Chili, Etazini, Brezil, Kanada, Meksik, Repiblik Dominikèn, Lafrans, Endonezi, End, tout kote ou ye nan peyi a, Japon, Ostrali, Kanada, mezanmi, pa neglije tcheke Info News pou tout enfòmasyon nou yo. N ap raple w ke koulèv la li menm li frape pye l atè yon lòt fwa ankò. E koulèv la li menm li pa deside bay vag, medam, mesye. Se konsa bagay yo ye nan peyi nou an, nan peyi sila. sou ti tè natif natal la, sou pèl dè Zantiy a, Ayiti nou an cheri. E, sof ke, mezanmi, nou wè Ayiti li menm, li fin peri nan men nou. Krèm peyi a, li gen sa k ap di yo pa fyè dèske yo se Ayisyen, men nou pa ka pa fyè, paske gen nan, se pa nou tout k ap pati. Majorite nan nou se ladann pou nou rete e se ladann n ap fè rèstan nou. Byen ke se nou tout ki ta anvi kite l, men mezanmi, bagay yo yo anpil nan peyi sila, nan peyi Dayiti, medam, mesye. Nou pa ka fè otreman avèk sistèm nan, paske sistèm nan li menm li deja kowonpi, e paske pa gen yon bon gouvènman, yon bon chèf deta nan peyi a ki pou ta koz bagay yo yo vin amelyore, medam, mesye. Se konsa bagay yo ye, se tout enfo sa yo nou te pote pou ou. E jis pran chèz ou, fon ti chita pou konprann kisa k ap pase nan peyi a, ou menm ki gen bon konprann, ki gen kapasite e je ou louvri ki pou konprann, ki pou wè byen, ki konn sa ki byen, ki konn sa ki mal. Jis rete branche, medam, mesye, pou nou konnen kòman bagay yo ye. Yo menm yo dedouble nan peyi Dayiti. Se konsa bagay yo ye, se tout enfòmasyon sa yo nou te. Jan nou t ap raple nou deja, ke koulèv la li menm, li frape pye l atè yon lòt fwa ankò, medam, mesye. E bagay yo, yo pa dous nan Repiblik Dayiti. Se konsa n ap raple w se enfòmasyon sa yo ke nou pote pou ou maten an la, medam, mesye. Kote koulèv la li menm, yo pa deside bay vag. Tout sa yo vle se pou sistèm nan toujou rete kowonpi. Se pou sistèm nan li menm, l ap mal mache, l ap mal fonksyone, medam, mesye. E n ap raple w ke prezidan Guy Philippe li menm, li sou wout enstalasyon li, e kote koulèv 7 tèt la li menm, yo pa deside bay vag, yo di yo pa dakò nan moman pou Guy Philippe li menm li enstale nan peyi a, medam, mesye. Se enfòmasyon sa ke nou pote pou ou maten an la menm menm nan Repiblik. Bagay yo yo anpil, bagay yo yo pa dous nan Repiblik Dayiti, medam, mesye. N ap raple w ke prezidan Guy Philippe li menm, li sou yon bagay serye kote Arab la li menm li te pran plizyè dekrè kote Guy Philippe te voye pou l al akonpli misyon pou li, medam, mesye, sa li menm li te sou wout pou te arive fèt, men nan moman la, medam, mesye, bagay yo yo menm, yo pran yon lòt direksyon, yo pran yon lòt faz. E n ap raple w ke koulèv la li menm, li kanpe pou l souse pèp la bò pa bò. E koulèv la li menm, ta sanble tèt yo, chak tèt yo, yo menm, yo pa vin pou lapè. E n ap raple w tou, moun ki fè pati koulèv 7 tèt sa yo menm, se moun ki pa renmen peyi a, ki pou ta fè peyi a fè yon gwo avans. Medam, mesye, n ap raple w ke peyi Dayiti li menm li sou gwo menas pa rapò de moman enstalasyon Guy Philippe la. E medam, mesye, koulèv la li menm li dedouble, li deside frape pye l atè yon lòt fwa ankò, medam, mesye. Bagay yo yo menm, yo pran yon lòt faz, yo chanje direksyon, medam, mesye, nan Repiblik Dayiti. E se konsa nou t ap swiv bagay yo la, medam, mesye. E se tout enfòmasyon sa Info News pote pou ou la maten an la, medam, mesye, jis pou nou te ka fè w konnen ke nan moman enstalasyon Guy Philippe la li menm, sa vin gen anpil anbouteyaj, sa koz ke peyi a li menm li still toujou ap mal mache, l ap mal fonksyone, e kote moun yo yo menm, yo deside kanpe sistèm nan, yo di anyen p ap fèt, anyen p ap mache, medam, mesye. E n ap raple w tou, bagay yo yo pa dous. Yo pa dous, bagay yo anpil nan Repiblik Dayiti, medam, mesye, se konsa n ap swiv bagay yo la maten an la. E sa w ap swiv sou ekran an la menm, se tout konsa sistèm nan li kanpe an 4 4 2, tankou se yon ekip ki rete an pozisyon pou al gen yon match an Lig dè Chanpyon, yon match an Koup di Mond. Se konsa bagay yo ye la maten an la, medam, mesye, nan Repiblik Dayiti. Sa w ap swiv sou ekran, pa neglije kite kòmantè w pou mande kòman sa ye e pou ta poze kesyon. Mwen menm tou, m ap vini avèk enfòmasyon pou ou. Nou menm, chak grenn fanatik, chak grenn abòne ki poze yon kesyon nan kòmantè a, pa bliye Info News toupatou toujou prè pou pote enfòmasyon pou ou, medam, mesye. Nou toujou prè pou nou reponn ak tout kesyon ki poze yo. E bagay yo, yo vire yon lòt jan nan men nou la nan Repiblik, medam, mesye, se konsa bagay yo ye la. E n ap raple w tou, prezidan Guy Philippe li menm, yo te deside sou ba l koudeta, men ta sanble bagay yo, yo vire yon lòt jan, yo pran yon lòt direksyon, medam, mesye. E prezidan li menm, kote nou t ap swiv dènyèman, e Jay Perry ki se atis peyi nou an, t ap pale anpil koze de prezidan Guy Philippe, kote yo t ap di Guy Philippe se yonn nan atis ki pale anpil de peyi a, men ki pa remèt anyen. Guy Philippe pa ka fè chwa pou peyi Dayiti, medam, mesye. Se konsa n ap swiv bagay yo, tanzantan bagay yo chanje nan men nou, yo vire faz, medam, mesye. Nou pa konnen ki bò bagay sa prale. Nou mache, nou mache nan tout kwen peyi a, nan tout atè pou nou pote enfòmasyon pou ou sou Info News toupatou, medam, mesye, ou menm ki nan Repiblik Dominikèn, Chili, Lafrans, Etazini, Kanada, Bayamas, Meksik. Nou prè pou nou pote enfòmasyon pou ou sou Info News toupatou, mezanmi. Bagay yo, yo menm, yo vire nan men nou, bagay yo pran yon lòt faz. Lè se pa bandi ki kanpe anfas lapolis, lè se pa lapolis ki kanpe anfas bandi, lè se pa besap k ap tonbe, lè se pa blende yo pran, se yon koulèv 7 tèt ki fòme, mezanmi, medam, mesye. Arab la li menm nan, li fè sa l kapab avèk sistèm nan jis pou bagay yo te ka amelyore, paske Arab li menm, li pran plizyè dekrè deja, li pran lari plizyè fwa sou konsènan de enstalasyon prezidan Guy Philippe la, mezanmi. E men nou wè anyen pa ka chanje, Arab la li menm, li pa ka fè anyen pou kont li, medam, mesye, se konsa bagay yo ye nan Repiblik Dayiti maten an la, medam, mesye. Ann swiv sou ekran kòman bagay yo ye, kòman y ap dewoule, kòman y ap fonksyone maten an la, medam, mesye. E se tout enfòmasyon sa yo nou pote pou ou maten an la, medam, mesye. E pa neglije rete branche sou Info News toupatou pou pa rate anyen k ap pase nan peyi a la, medam, mesye. Se konsa peyi a leve nan men nou, tout bagay chanje, yo chanje faz, tout bagay dedouble nan men nou maten an la, medam, mesye. Nou pa konnen e kòman sa pral ye pi devan. Sof ke n ap raple w ke koulèv la li menm, li deside mete pye l atè, e lè l mete pye l atè la, se sanble se pou bon. Koulèv la pa vle bay vag, yo di yo p ap fè bak, fò yo pote viktwa, e yo sou bay prezidan Guy Philippe koudeta, mezanmi. Nou menm ki se pèp ayisyen, leve vwa nou ansanm, mete kanpe, nou sou wout ta pran yon lòt echèk ankò, medam, mesye. Se konsa bagay yo ye la. E si nou pa fon jan, mezanmi, si nou pa leve vwa nou, si nou pa pran lari, fè de pankad, mezanmi, jis pou nou ta mande pitye pou peyi Dayiti, nou pa konnen ki bò sa ap rive, medam, mesye. E Info News toupatou toujou la pou l pote pil enfòmasyon pou nou, medam, mesye. E se konsa sa ye nan Repiblik Dayiti maten an la. Jis nou pa konnen ki bò bagay sa ap rive, ki bò sa prale, medam, mesye. E n ap swiv sou Info News toupatou. E sa n ap gade sou ekran la menm, se li menm ki koulèv 7 tèt la. E si nou ta renmen pou konnen plis de bagay lan, jis poze kesyon epi Info News ap pote enfòmasyon yo pou nou, medam, mesye, jis pou nou pa dekontwole de sa k ap fèt la. Toujou abòne, rete branche pou nou konnen kisa k ap pase anndan peyi a, paske nan moman la se yon koulèv 7 tèt k ap mennen. Koulèv la li menm li fè pati de moun sa yo n ap gade sou ekran la menm, medam, mesye. E kote sistèm nan li menm li kowonpi pa rapò de yon koulèv 7 tèt ki fòme sa gen plizyè mwa n ap swiv sou rezo yo, se konsa bagay yo ye.